Ayiti est déclaré, jodi a la, ok, les gangs en Haïti, yo deklare yo d'organisation terroriste. Donk Ayiti se yon peyi, jodi a, ki gon so de peyi teworis sou do l. Paske gang yo, yo se de gang Men se pa Ayiti, se pa Leta an swa, se pa Leta ayisyen, se pa le peyi an swa ke yo dekrete. Nou ta renmen pale avèk yon ekspè an la matyè. Mwen menm mwen klè sou sa. Ann fè kesyon avèk pwofesè Sauveur Etienne. Se pa Ayiti, se le groupe. Se le groupe, hein. Lycée Haïti. Lè w di le groupe, Esaïe César. Lè w di le groupe. Sanksyon ki pral pran yo, se sou gwoup yo pral pran? Sou gwoup la, gwoup la. Ah, pa fè sa. Moun ki apateni a gwoup la, moun k ap finanse gwoup la. Se pa Ayiti. Esaïe pa ka konsa. Li pral pran sou peyi a, Esaïe César. Enben, m se teworis tou mwen. M pa teworis. Ah bon? Orlando pa teworis. Ok. E Gaëtan pa teworis. E Patrick Joseph pa teworis. Se pa le peyi ki. Ok, fò ti dan, pa gen pwoblèm. Ann fè yon pale avèk pwofesè Sauveur Etienne. C'est le groupe en question. Bienvenue à l'émission Matin Débat. Kòman nou ye? Bonjour, monsieur Luckner Désir. Bonjour, député Tatout. Bonjour, monsieur Galette. E n ap salye zanmi nou Esaü César. Alò, lè m di nou afè Maten Deba se yon bagay serye, genlè nou poko vle kwè m toujou. Non, nou kwè w, nou kwè w. A wi, nou kwè w. Se sa yo rele yon lekòl. Se dyalektik k ap fèt. Se kankou m ta di w, Louko Désir gade yon vè ki mwatye vide, m pa konnen dlo ladan l. Louko Désir di, Le verre est à moitié vide. Epi Esaü César parèt, li gade, li di, Le verre est à moitié rempli. Epi mwen menm m parèt pou nèg ki di Sauveur se ou k abit la wi. Ki kote m ta di verite a ye? Epi m gade nèg la, m souri, m di, Louko Désir a raison, mais Esaü César n'a pas tort. Sa m vle di pa la? Mwen di se menm bagay la yo di. Donk, lè Louko Désir di peyi a fini. Wi, peyi a fini. Nou pèdi batay la. Si nou pèdi batay la, peyi a fini. Si e sèlman si dirijan nou yo, yo menm yo an misyon e ke yo menm yo gen yon mantalite dansyen esklav, yo prè pou yo fè plis ke sa blan an mande yo. Nou ka pèdi peyi a. Non, nou pa pèdi peyi a. Se yon jou pou nou ta selebre paske deklarasyon sa a administrasyon Donald Trump la fè a, se yon deklarasyon ki ka ede n sove peyi a. Esplike nou, esplike nou, esplike nou, donk, pwofesè Sauveur Etienne, e ban nou limyè sou sa. Kijan nou ka pèdi l, kijan nou ka sove l? E se sa k maten deba a. Sa vle di, lè administrasyon Donald Trump lan di nou baz Gran Grif avèk Viv Ansanm se òganizasyon teworis, sa vle di se Boko Haram. Nèg yo ede nou paske nan mete moun nan bout doum, met piman, pran pòz y ap manje yo, se antwopofaj. Nan koupe tèt moun, boule moun vivan, nan boule kay moun, boule legliz, boule lopital, boule lekòl, boule tout bagay, efektivman se teworis yo ye. Men lè se administrasyon prezidan Donald Trump lan ki di se òganizasyon teworis baz Gran Grif avèk Viv Ansanm, Viv Ansanm nan li gen G9, li gen tout bagay ladan l, kisa yo fè pou nou? Yo libere n. Premyèman, pa gen okenn òganizasyon dwa de lòm ki ka di yo fann zo bwa tèt youn nan chèf gang yo k ap vin di yo vyole dwa moun. Depi yo di sa, nou mete yo anba kòd, yo nan teworis tou. N ap arete yo. Trè byen, trè byen. Dezyèmman, tout nèg gang a vès, gang a kravat ki konn ap finanse yo, vann yo zam, vann yo minisyon, depi nou kenbe yo, se teworis yo ye, nou ka jere yo jan nou vle. Trè byen. Twazyèmman, zam lame amerikèn, yo di nou, lè w pran yo, zam yo se zam lame amerikèn ki nan men bandi a, pa sèvi avè yo, pote yo nan anbasad la. Koulye a, si nou gen dirijan, m p ap pa rele otorite, si nou gen dirijan, yo pral chèche konnen kòman zam sa yo se zam lame amerikèn ki vin tonbe nan men teworis. Trè byen. Lè n konnen se anbasadris Sison e reprezantant sekretè jeneral la Lalime, 2 amerikèn, se yo menm ki t ap kowòdone kesyon gang e G9, yo te di se yon bon bagay. Tout moun sa yo nou ka pote plent pou yo. Yo te kolaboratè teworis, yo ede mete kanpe òganizasyon teworis sou pye. Le jou ke anbasadè ameriken an pèmèt li, l al nan yon medya, l ouvè bouch li, li di l te pran kontak ak gang paske yo te tire sou veyikil li. Li te bezwen konn si se pa erè oubyen si se tout bon. Nou deklare l persona non grata epi n ba l 24 è pou l kite peyi a paske l tante kolabore ou ap kolabore avèk teworis. Donk, sa vle di, yo libere nou koulye la a. Koulye a, si nou pa aji, konnen dirijan nou yo se teworis, paske y ap kolabore avèk Viv Ansanm, avèk Baz Gran Grif. Si nan 2 semèn, yo pa kraze zo bwa tèt tout gang sa yo, tout teworis sa yo, lè sa a, nou pral gade ki demach nou pral fè, ki kote n pral pote plent pou dirijan ayisyen yo ki nan tete lang, ki nan konfyolo mafyozo ak teworis. Sa se youn. Sa vle di nou libere jounen jodi a. Ke se bank nou konnen nèg yo al depoze kòb oubyen ki ba yo kòb oubyen gran nèg ki achte machin blende ba yo oubyen ki pote zam ba yo. Tout se teworis, depi w ap kolabore ak teworis, ou se teworis. Anbasad amerikèn pa ka pèmèt li pou l pale de kesyon sa ankò, paske lè w wè yon òganizasyon teworis, sèl enstitisyon amerikèn ki otorize pou li menm li pran kontak avèk li, si yo kidnape resòtisan ameriken, si gen enterè estratejik, se sèlman sèvis de ransèyman. Depi moun nan di w se diplomat li ye, li nan kontak teworis a moun yo, monchè koresponn avè l kòm teworis. Kòm ou pa kab ni arete l, ni fè anyen, ou ba l 24 è pou l kite teritwa la, paske l ap kolabore a òganizasyon teworis. E tout bank ki pa respekte kesyon sa a, yo jwenn a zo grann yo menm kote a. E la a, nou pral chèche konnen, paske fò n gade menm moun sa yo ki an kontak avèk òganizasyon teworis sa yo, ki wòl yo te jwe nan asasina prezidan Jovenel Moïse e òganis dwa de lòm k ap woule, k ap lage bouch yo nan lari a tout lasent jounen. Y ap site non gang a sapat, y ap site non malere tèt brile, epi k ap di koze. Men yo poko janm di nou lajan yo te bay CTO a, atravè ki bank li te pase. Yo poko di n sa, y ap fini pa di nou l tou. Paske n ap rezoud tout kesyon sa yo. Mentnan, ann gade danje a, le danger. Danje a se kisa l ye? Ebyen, danje a, se ke mesye dam k ap ete yo, gouvènman Alix Didier Fils-Aimé a, ki nan tete lang avèk yon seri de chèf gang ki nan Viv Ansanm, yo se teworis tou. Bagay la konplike. Yo se teworis. Sèl jan pou yo chape, fò yo demake yo vit, e si nan 2 semèn yo pa rezoud kesyon gang nan ba nou, lè sa pèp ayisyen an pral kanpe anfas tout teworis. Viv Ansanm, Baz Gran Grif, KPT, gouvènman Alix Didier Fils-Aimé, yo tout se teworis, paske depi w pap goumen kont le teworis, ou menm ou se teworis tou. Sa se youn. Gen yon dezyèm pwoblèm ou poze maten an ki enteresan. Se yon pwoblèm trè serye e ou poze l seryezman. Ebyen, n ap di li, wi, gen pwoblèm Kiba. Wi, gen pwoblèm an Kore di Nò. Men lè w ap gade yon peyi, pa gade l sèlman nan mizè moun yo. Paske an 1980, kèlkeswa Ayisyen w te pran, menm si l t ap viv Site Solèy, afè l te pi bon ke yon malere ki te an Chin. Lagrann Chin. An 45 an, de 80 pou rive 2025, yo poko janm wè bagay sa nan listwa limanite non. Se peyi sa k ap challenge Lèzetazini, Trump atake l nan gè tarifè, bagay, etsetera, sanksyon komèsyal, epi li kanpe koulye a se administrasyon Donald Trump la k ap tcheke pa anba pou wè kòman pou n negosye pou ekonomi mondyal la pa chavire tèt anba. Sa vle di Lachin se yon jeyan li ye. Donk, gen yon bagay ki rive nou la, m ap tou atire atansyon nou sou sa, atansyon oditwa Maten Deba. E nou vrèman konpòte nou an ansyen esklav. Lè w gen yon reprezantasyon diplomatik o Nasyonzini, ou gen yon reprezantan pèmanan peyi Dayiti, Reprezantan Lachin, reprezantan Lawisi, reprezantan Lèzetazini, Lafrans e Langletè, ou wè m pran 5 pwisans ki gen dwa de veto yo, 5 manm pèmanan Konsèy Sekirite a, se omològ reprezantan pa w la yo ye wi. Sa vle di Louko Désir anbasadè, li reprezante tèl peyi, Esaü César, A menm tit, o menm ran. Menm ran. Mwen ka envite nou manje nan yon restoran. Nou ka envite m manje nan yon restoran. Nou ka envite m bwè yon vè, m envite m bwè yon vè. Men se mwen menm, wi, ki pou t ap eksplike nou. Men kisa k ann Ayiti a. Men kisa Ayisyen fè. Men kisa sa yo rele le crime organisé transnational ap fè anba a. Bagay sa depase kapasite Leta a, Leta efondre. Mwen te kapab negosye avèk. Nou pa wè sa k rive nou la a. Moun ki nan diplomasi nou yo se yon ramasi de kokorat. Reprann, reprann, reprann tèm sa, reprann li mwen tanpri. Moun ki reprezante nou yo, moun ki nan diplomasi a, pran chanselri ayisyèn nan, nèg yo di ki minis dè zafè etranjè, ou pran yo, se yon ramasi de kokorat. E fòk nou aksepte l wi. Se Lavalas ki kòmanse avèk pwosesis de kokoratizasyon du pouvoir politique en Haïti. Wi, men diplomasi a nan men Lavalas nan moman an. Men se sa m di w, li kòmanse avè l. Bagay la dejenere kote depite, senatè, tout moun ap nome moun ke yo konn li, ke yo pa konn li. Koulye a, si w rive yon kote, nan yon reprezantasyon diplomatik, monchè, moun k ap travay yo pa gen kote pou yo kanpe. Genyen k kanpe sou de pye, genyen k pa jwenn kote pou yo kanpe sou de pye, yo kanpe sou yon sèl pye. Se yon lòbèy. Men, kisa m vle di pa la? Pi gwo wont nou pran an, se pa sa prezidan Donald Trump fè a non. Mwen di sa l fè a ka sove nou, l ka kondane nou tou. Sa pral depann de nou menm, kijan n pral reponn, kijan n pral reyaji. Men, gon lòt bagay nou poko wè. Mwen pa kwè ke, mwen pa kwè ke, mwen pa kwè ke, pwofesè Sauveur Pierre Etienne, nou pral kapab genyen de repons, donk, de nos autorités. Nou oblije, an 2 semèn, si n pa reponn, nou chire. Non, men nou pap tande kote nou, nou deja chire. Pa bliye, pa bliye, ekoute, Jodi a fò pèp ayisyen konprann. Poukisa CPT sa a, ok, li osi dekriye, epi pou wè ke le secrétaire d'État américain, an fèt, ladministrasyon donk amerikèn, yo bay nòt de soutyen a ce CPT nan moman kote ke gen mouvman k ap fèt Kanapevè, nan moman kote gen mouvman debloke Ayiti, nan moman kote ke Monsana pran pozisyon l, nan moman kote ke pèp la ap deside pran lari. Epi se nan moman an yo di yo pote soutyen yo donk a CPT a. Ou konn sa vle di sa? Sa vle di ke moun ki la yo, yo fè pati de plan an pou reyalize plan an. Kòman w ka fè konprann ke jodi a gen de kote polisye yo kòmanse fè dè entèvansyon nan kad operasyon lapolis, lè yo pral atenn objektif la, sib la menm wi, epi yo jwenn lòd pou yo fè bak. Donk fò w konprann, yo fè pati de plan. Mesye Lucter Désir, solisyon an nan men w ou genyen l, ou konnen l menm jan avè m. Si n al chache konnen nan ki ministè regalyen, ki chèf gang oubyen ki nèg ki nan rezo gang ki mete tèl moun minis tèl kote, nou chèche 4, 5 ministè regalyen, epi nou di gouvènman sa a se yon gouvènman teworis. Ou poko wè kote m ye a. Trè byen, m la, m la, m la, m wè, m klè. Lè n ap goumen, nou se de sitwayen k ap goumen kont yon gouvènman kriminèl teworis, kont yon KPT kriminèl teworis. Mwen di w sa depan de jan, se dyalektik kesyon an ye. Sa depan de kijan nou pral aji. Koulye a, si m ap goumen kont teworis, teworis la tire sou mwen, m ap chache solidarite entènasyonal kont òganizasyon teworis la. E si se Leta a ki yon eta teworis, menm jan l se yon narko eta l chita sou dwòg la, nou pa wè kote m ye? Se yon batay nou jwenn chans, nou jwenn yon opòtinite pou n fè batay la. Men kote m te vle rive avè w, se di m t ap di w, se yon wont pou nou, pou se le minis dè zafè etranjè dominiken ki pale avèk omològ ris li, minis dè zafè etranjè Lavrov, li mande Larisi èd li pou konbat kesyon teworis ann Ayiti pou ede rezoud kriz la. Ou konprann sa k pase la a? Sa vle di, kòm nou gen yon mantalite dansyen esklav, yon peyi ki di nou se ènmi li, vwala ke se chanselye l la ki entèvni pou nou bò kote yon manm Konsèy pèmanan de sekirite pou di l ba nou chans, si Lèzetazini ap fè yon bagay, pa bloke. Men, m pral di w yon bagay pou konnen sa k ap pase la a. E w ap wè lyen ant Larisi, Lachin e Lèzetazini. E la Repiblik Dominikèn. Pa bliye, tout envestisman w wè an Repiblik Dominikèn yo, al chache konnen. W a wè se Lèzetazini ki envesti masivman lòt bò a. Trè byen. Epi ou pral gade pou wè ant Lafrans, le Kanada, Lalmay, etsetera. Sa di ke, sa di ke Dominikani gen, Dominikani, anfèt, Sendomeng gen lakay yo, Lèzetazini, ki trè prezan, Lafrans trè prezan, anpil envestisman. Le Kanada, Larisi, le Kanada, Langletè, Lachin, Lalmay, trè prezan. Trè prezan. Men, Lè lòt la kanpe li di w se yon shithole nou ye. Sa vle di yo pa t vle okipe, non men yo pa t ap okipe nou vre. Men ki fè yo rive sou nou la a, ou tande yo di w nèg sa yo se teworis la? Ou kwè m te di w depi lè an prezans de Marco Rubio e lòt premye minis yo di Ayiti reprezante yon menas pou la sekirite rejyonal. Nou te di sa sou Maten Deba. Nou te di sou Maten Deba. Nou te di ki kote n ap rive. Gade gen nèg yo gaspiye yon peyi menm. Nèg yo gaspiye yon peyi. Nou rive la, vwala ke nou pa konn sa pou n fè nan Nasyonzini, nou gon tribin, men se peyi ki di nou se ènmi l lan ki di l ap wè. Men se pa nou vle sove non. Se ke lè yo di Ayiti reprezante yon menas pou la sekirite rejyonal, Men premye peyi ki gen pwoblèm nan se peyi ki gen fwontyè avè w la. Sa vle di ekonomi dominikèn nan ki chita sur le tourisme, ebyen ekonomi sa a ka efondre nenpòt ki lè wi. Lè Ayisyen ap anvayi, ou tonbe tire, yo di w vyole dwa yo, w ap depòte moun masivman. Dayè, lenfòmasyon, youn nan pi gwo konpayi de kwazyè ki toujou vin an Ayiti, ki se Caribbean Royal, yo kanpe donk tout eskal yo sou Ayiti akoz de kesyon ensekirite. Donk kisa n vle di pa la? Nou vle di nou gen chans nou. Men gen yon bagay wi, Mesye Désir, fò nou serye kite m di sa. Fò nou trè serye. Alezi, alezi, alezi. Lè yon bagay rive sou ou, se pa gade jan l anvayi w la, se di ki kote l sòti. Gen de pawòl ki pale ki rankontre. Ou pa tande chèf Viv Ansanm nan, Mesye Jimmy Cherizier alyas Babekyou. Misye di w si bagay la pa ka bon pou yo, peyi a gen pou l tounen yon lanfè pou nou tout. Ou tande mo a? Wi, se vre. E yo fè l tounen lanfè la vre. Men èske se yon moun fou l ye? Dayè li di w li pa t move moun, se paske yo te fè yon move rapò sou li ki fè yo lage l nan banditis, eksetera. Men nou pa sonje gen yon nèg ki te di nou, lè bagay la pa bon nan men nou, leve je n gade anwo a. Nou pa sonje menm nèg sa a te di, wòch nan dlo gen pou konn doulè wòch nan solèy. Alòske lè w se dirijan, fò w wè bagay yo pozitivman. Se pou n te di fò n òganize nou. Pou n kreye espas yon fason pou wòch nan solèy konn dousè wòch nan dlo. Sa vle di pou n te konbat inegalite, pou n te kreye devlopman ekonomik e sosyal ki pou te fasilite entegrasyon mas ibèn e riral yo. Ou pa ka dirijan pou wè bagay yo negativman, pou sòti pou kreye kawo, non. Se pa nan kawo, se nan kreyasyon richès e nan pataj richès. An nou gade konsekans yo, donk, pwofesè Sauveur Pierre Etienne. Les sanctions et les conséquences. Paske la, sa pa p rete san konsekans. Ok, deklare gang yo, donk, d'organisation terroriste, donk, étrangère, e mwen sot di l talè avèk Esaü, e se pa de gang dominiken, se pa de gang jamayiken, se pa de gang fransè, se de ayisyen, se de gang ayisyen k ap opere ann Ayiti e yo pran de sanksyon sou yo. Alò, sanksyon yo jodi a la, donk, ann gade konsekans yo. Kisa sa ka bay? Kisa sa ka pote? M ap gade konsekans pozitiv yo, paske m vle panse pozitivman. Trè byen. À partir de ce moment, tout teknisyen etranje ki mete konpetans yo o sèvis de gang sa yo, paske ou wè nèg yo antrene, yo montre yo mwayen bon zam, yo tout se teworis. À partir de ce moment, tout bank, tout gang a vès e a kravat ki, d'une façon ou d'une autre, manke ede òganizasyon teworis sa yo, yo se teworis. Depi se, depi, ke w jwenn ministè lajistis, ke w jwenn ministè de lentèryè, ke w jwenn primati, ke w jwenn vila dakèy, kòm m tande yo kouri yo kite palè a, ke w jwenn ministè de lentèryè de la defans, kèlkeswa moun nan lapolis, nan lame, ki manke kolabore a moun sa yo, se teworis. Komisè polis Mirbalè, ki pa t tire yon kout zam, yo di k t ap touche 10,000 dola nan men Jeff Kanaan. Ou pral wè dcpj fè travay li pou l bay enfòmasyon an, paske menm enstitisyon polisyè la kapab antrave, lame ka antrave. Depi se moun ki kolabore avèk gang sa yo, ki se òganizasyon teworis jounen jodi, koulye a avantaj yo ofri w. Non sèlman yo pa ka nan gouvènman ankò, paske yo la. Fò n poze premye minis la kesyon moun k ap ete yo pou n konnen si gang yo pa anndan gouvènman. Ou konn sa, m konn sa. Men koulye a, ou vin gen yon reyèl pwoblèm. Se ke nèg pa ka di w, nou te anvi kraze zo bwa tèt yo, men nou pa vle yo di nou te vyole dwa moun. Non! Se sa yo rele piyay pou pipo, w ap konbat yon seri de òganizasyon kriminèl teworis, ebyen monchè, fò w teworize lè teworis. Si yo di w yo pa ka fè l, sè ke yo de konivans, yo nan konplisite avèk òganizasyon teworis yo, e n ap trete mesye dam KPT yo, moun ki nan gouvènman avèk yo, n ap trete yo kòm yon gouvènman teworis si nan 2 semèn yo pa rezoud pwoblèm teworis la an Ayiti, paske sinon, Louko Désir ka gen rezon lè l di bagay la ka fatal pou Ayiti a. Je pense qu'il est, Donk, nou bay nèg yo. Je pense qu'il est déjà trop tard, paske li poko, mwen di w gen 2 semèn pou rezoud pwoblèm nan. Li poko twò ta. Trè byen. N ap pral gade yo nan je, y ap gade n nan je tou. Paske nou di, si yo konprann pou yo ta mete n nan yon dinamik pou peyi a disparèt, ebyen lè sa a pito se KPT, pito se gouvènman ki disparèt. Se sa nou di. Fò n wè bagay yo pozitivman. Se aktè nou ye, n ap goumen pou n defann peyi nou. Koulye a nou jwenn yon kado, paske yo di n depi se moun k ap kolabore a moun sa yo, se teworis yo ye. Ebyen koulye a nou pral goumen kont teworis yo. Konprann? Tèmine pou nou, tèmine pou nou, pwofesè Sauveur Pierre Etienne, tèmine pou nou. Pou nou tèmine, n ap di jodi a se yon gran jou. Kote l'histoire est en train de douter. Et lorsque l'histoire doute, il est possible d'intervenir pour infléchir le cours des événements. Koulye a se kapasite aktè yo pou yo konnen kijan yo pral oryante konba yo pou nou rive sove peyi a. E se pou sa nan Mosana nou vini avèk le manifeste de la refondation de l'État-nation. Fò nou di Eta nan Karayib yo, Repiblik Dominikèn konsène tou, li gen fwontyè avè nou. Fò nou di Lèzetazini, moman an rive nou pral konbat teworis yo, men n ap bezwen èd yo pou nou rekonstitye lèzaparèy represif e administratif de Leta. Men atansyon, se pa sa sèlman n bezwen. N ap bezwen kreye yon dinamik de devlopman ekonomik e sosyal pou richès kreye, men pou richès pataje tou. Se sa Mosana a ye, e se sa Manifeste de la refondation de l'État-nation ofri nou jounen jodi a, kòm nou jwenn yon sitiyasyon ki difisil, se sa k fè Louko Désir panike, men tout sitiyasyon difisil, tout kontèks ou mèt wè l periye, Li gen des obstak, men l ofri des opòtinite. Lèzetazini, ebyen, lè l poze pwoblèm nan de la sòt, li ofri nou opòtinite pou nou goumen kont teworis yo, pou n sove peyi a. Mèsi anpil. E se pozisyon Mosana, e se pozisyon Maten Deba. Mèsi anpil, mèsi anpil, pwofesè Sauveur Pierre Etienne. Kèlkeswa moun nan, depi w nan lari, ou tonbe, w ap jwenn yon frè w, yon sè w ki pran men w pou kanpe. Men, lè se sou kabann ou tonbe, devan madanm ou, ou gen yon grenn ki ka sove w, li rele Ultrabann. Ultrabann se yon ti grenn ki la ki pou ba w andirans sou kabann. Depi w ap fè bèk atè, li pa lòt, pran Ultrabann. Rele kounya nan 37 55 46 06 oubyen monte sou www.ultrabann.com. Ultrabann, bon bann!